pete. M pa vle wè fi a non. Non, ou pa sipoze fè l. Si manman nou mouri e li menm ki ranplase, nou sipoze respekte l. Mwen pa konnen fi a kòm manman mwen menm. Enben se manman nou li ye deja. Fò nou sipoze respekte l. Gon jan w ap aji avè l, m pa renmen l. Oh, e poutan cheri, jan de sitiyasyon sa yo l ap fè m fè a tou. E ou, e li menm tou, m mèt fin fè manje, gon lòt travay pou m fè ankò. Mwen menm, m pa konn fè m fè tout travay sa yo mwen menm. Ah, pa enkyete w de sa, n ap jere bagay yo yon fason, se manman nou li ye deja, gon jan pou nou pale avè l, ou pa konprann. Men jan de bagay sa mwen menm m pa ladan l ditou non mwen menm. Fi a chak jou ap banm lave, lave kilòt li fè manje. Mwen m pa nan bagay sa yo mwen menm. Manman m pa t leve m konsa, manman m se sèl veso l konn banm lave le maten. Menm si sa ou di yon bagay la fò papa pase sou sa, ou pa ka ap lave kilòt madanm nan. Menm si l pa manman nou men nou pa ka ap lave kilòt li. Antoulèka sè m, m soti deyò a wa jwenn mwen. Enben ok, m ap vini wi. M pa vle wè fi a non, li menm l ap ban m konsèy pou m tolere fi a. M pa vle wè fi a menm non. Si m te wè de m pa ka bay pwazon a pwòp men m pito ale lakay bòkò pou dam nan wi. Jan m wè timoun pè Zaza sa yo ye la, m genlè pap ka kòmande yo non. Paske timoun yo maledve anpil. Men m pral fè yo mache SS tou. Menm ke m vin jwenn yo malere se vre yo pa gen rad. Men sa k rele Niya a l pa respekte m ditou. Nanou nan on ti fason miyò. Men m ap korije yo kanmenm, m ap fè yo mache SS. Papa! Mitan mwen, sa w Mwen pa dwe non. Kote? M pral fon ti al deyò. W ap ale deyò a pitan mwen? Wi. Enben, ale non, pa gen pwoblèm non. E pa rete non. Devan w ap ye? Wi, la. Enben ale. Wi. Monchè, mwen li, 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 li. M felisite ti pit la. Malgre pit la wè m s on malere, se pa tout bagay m ka jwenn pou m bay. E enben, depi l ap soti, respekte mwen, gen lòt li p ap soti, li pa di m kote l ale. Monchè, m ap fè tout sa m kapab pou li, pou m fè l rive yon moun demen, petèt l a leve m atè a. An nou bal ti flè. Bon, se la m ap rete, papa m pa vle m sòti al lwen pou m al jwe. Mezanmi pou dat m ap mache la, piga m vin pèdi la non. Ay sa k pou rive lè w renmen zanmi. Ooh mezanmi mezanmi Jennifer gen chans wi si m pat renmen fason m pa tap ka fè sa pou li non ooh. M pa dat kanpe la map tann non ti mesye. Tèt chaje, tèt chaje. Sak pase papa, m pa janm wè w non menn. Map mache la menn, m bezwen yon ti grenn m pa ka jwenn non menn, 2 semèn la m pou kont mwen papa. Ti grenn kisa w bezwen an? Ti grenn dlo menn, m pa jwenn non ti grenn. Ah monchè, ou pa tcheke menn, ou pa tcheke m nan zòn nan pa janm pa gen bèl timoun kap mache non menn. Tèt chaje anmi, ou ta gentan rele m menn, bon gen nimewo ou pa banm vre menn. Ah monchè, ou pat mande m si w bezwen fi monchè. Si w te bezwen ou te bezwen yon ti grenn m tap gentan lage l nan men w. Ou konnen nan moman kòman bagay yo ye, m pa prèske pa gen ti grenn nan zòn nan menm ditou. Bon, banm nouvèl LPD menn, ou pa janm wè LPD papa? Non, m pa wè misye menm non. M pa wè misye non. Men m te rele l pandan m t ap vin la, m panse l ap pase nan zòn nan paske avè l m pral rankontre la. M pa wè misye menm papa, m bezwen misye pou misye di m keloke sa k pase menn. Anbyen, n ap fè yon ti koze la paske m panse misye ap pase nan zòn nan kanmenm, n ap di koze. Oh, gade LPD, gade LPD, sa k pase? M t ap mande misye pou w la wi menn. M wè zòn nan frèt anpil menn, m pa gen anyen menn. M fè k ap mache, m ap fè yon ti tan nan zòn nan. Oh, ala mesye, ah mesye, nou gen menm pwoblèm mesye, fò nou pa tcheke mesye, nou mesye, zòn nan mesye. Ah, e sak fè m vin tcheke nou la mesye, just lage yon bagay nan men m, paske m wè bò lakay mwen an frèt men. Pa gen pwoblèm non papa, m ap jere sa pou nou mesye, m wè pwoblèm nou, m ap jere tout pwoblèm pou nou mesye, nou pa gen danje mesye. Ebyen LPD, pwoblèm nou rezoud men. Ah, ebyen nan tcheke mesye. Gen kontak mèt zòn nan. Ah monchè, bon m di nou mèt poze nou ti mesye, m ap jere tout bagay. Gade, m pa ka tann anpil non men. Ah monchè, bon m di nou m ap jere bagay yo mesye, nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè tout bagay nan men. Yon nèg ki rele Bèdoba. Misye gen yon bèl tifi mesye. Avèk Pè Zaza. De nèg sa yo gen de bèl tifi nan katye a mesye. M ap pran nimewo yo epi m ap ba nou yo nou menm pou nou met may nou deyò pou nou bon sou fanm. Men fè sa pou nou, sa enpòtan. Epi pa gen danje ti mesye, m ap jere tout bagay pou nou. M ap pran nimewo yo pou nou epi. Ya, n ap pase pi Ok, pa gen pwoblèm. Fò n konnen, fò n jere m tou, fò n jere m. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mezanmi gad on mizè map pase manmanm mouri yo kitem map pase mizè m bezwen sim pa si te pa manje si moun pa banm manje m pa manje si yo pa banm rad poum mete m pa mete m bezwen yon zanmi jis poum alèz ansanm avèy sim bezwen yon bagay ma esplike pwoblèm mwen. Humm mezanmi jan papam te pale avèm avan hein sista m menm lap banm konsèy poum chanje avèk fi a m tap chanje avèl se vre men se jan fi a ap konpòte a fi a ap mal viv avèm. M te ka chanje avèl se vre men paske genlè wè nou malere. Pa paske nou malere a ki fè lap aji avè nou konsa genlè paske li wè nou malere pou li lap mete bèl rad lap byen vire e pou sa lap konpòte avè nou m deja m deja li pap ret avèk papim vre kale lap kale tèt papim bèl fanm konsa kote l ta pral ret ak papim. Bon mwen te tèlman bezwen ti mwen se pa pran la map tèlman byen pase. Mesye, m se nèg menm wi ki mèt zòn nan mesye, pandan m poko menm pale avèk ti dam yo, m poko gen kontak. Bon, m pral met may mwen deyò pou m bon sou yo paske fòk m bay nèg yo yon fanm kanmenm. Fòk m bay nèg yo yon fanm. Mezanmi, nan zòn sa, se sèl malere k rete la, epi malere yo, yo pa gen travay y ap fè, se sèl grennen timoun, yo gen timoun menm edikasyon timoun yo yo p ap fè, epi y ap kite timoun yo fè sa k pase nan lari a non. Fò m pale avèk tifi pè Zaza wi paske m pa konprann li menm. Pè Doba menm rete nan yon ti kwen raje, I plen pitit fi. I pap fè edikasyon timoun yo lage timoun yo la pou ti vakabon koz avè yo, i gen timoun yo, i pa pale avèk timoun yo menm. Fò m pale avèk tout timoun sa pou m ba yo bon konsèy. Paske yo pa ka vin grennen timoun nan zòn nan la. Mezanmi, dat m ap mache la m pa jwenn yon moun pou m ta fè yon ti pale menm. Bon m fè yon ti poze m la, ta gon bon ti van. Se pou manje sa yo ye. Woy m cho, e woy sa k ladan la woy. Papa tanm al chache ti kabrit an. Bondye, voye voye nou sòlda non Bondye. Depi maten m pa manje, al chache ti kabrit an. Ti kabrit, ve ve ve, oh, dlo kabrit la koule. Bondye voye yon moun sou wout la non Bondye de manman m mouri kite m papa m mouri kite m mezanmi Bondye voye yon moun sou wout la pou mwen non. Bebe, manje bebe vini vini. Men li, men djòlay plen manje epi mwen m pa ka manje. Men li, men djòlay plen manje. Zòn sa rive li genlè sèl malere k ladan. Bebe, m ale, m ale, m ale, m ale. Ey mesye, jan m swaf yon ti dlo la, ki kote m jwenn yon ti dlo pou m bwè? Pase pa gen kay bò isit la. Ou kwè pa gon tiyo pi devan la? Ban m ale non. Jan m swaf yon ti dlo la, bay m yon ti dlo nan tiyo sa. Wouch, gad yon ti dlo kòman li dous wi. Sista, mwen fon ti pale avèl. Nanoun! Fòm ta pale avèk Nanoun wi, paske li gon bèl bò esplike pou m ta pale avèl. E ou menm kisa wap di la? Li poko fè lè pou antre lakay ou? Kilè l ye la? Bagay m te baw fè yo ou fin fè yo? Wi, ok, tati, m pral antre, m ap fon ti chita. Chak jou l ap banm fè travay, m pap fè kenn travay, m ap chita chita m la. Nanou! Sista! Chita, m bezwen fè ti pale avè w. Bon sista, sa w t ap regle anndan konsa, kite m ap rele w byen fò konsa. M t ap fè yon bagay anndan, m t ap trankil. Ou konnen m te di w m bezwen pou nou fè yon ti pale. Ou konnen pandan m chita nan mach la, fi a pase, o wi, travay yo te ban m fè a, èske m fin fè l? M pa gen kenn travay m ap fè la. Ou wè m p ap fè anyen, m pito chita chita m nan mach la jamè leve. Bon m di w sista m, se manman l ye ou sipoze fè l tout sa l di w fè l paske se manman nou l ye. Jan w ap aji avèk dam nan m pa renmen l paske se manman nou l ye deja. Sa se nan bòl grès ou ki te mele dèyè m avèk dam ou an. Dam nan pa manman m mwen menm. Dam nan se yon bèlmè l ye pou mwen. M pa konnen l pou manman m. Kòm ou konnen l pou manman w, mwen non. Ok? M konnen deja, menm si bèlmè pa manman m, men fò nou sipoze jere sa. Fason w ap aji avè l la, m pa renmen l ditou. Enben w pral renmen l talè. Lè fini ankò, pa nwi m, pa fòse m. Sa m di w m ap fè a, se li m ap fè. M pa bezwen kenn konsèy. M tande papi m ap pale anpil nan zòrèy mwen. O wi, o li konnen ou k ap konprann li. Kite mele dèyè m. Kòman pou m pa pè sou la? Dayè mwen k pi gran, m pi gran nèt. Apre papa m, apre papa m se bèlmè m, apre bèlmè m se mwen k kòmande la. Ah bon! Mwen m pa konnen l konsa non mwen menm. Sa m ap fè a se li m ap fè. Ok? Lè fini ankò, laisse moi tranquille ok? Sa m di w m ap fè a, se li m ap fè ok? Dayè fi a pa manman m. Li pa, li, mwen m konnen fi a nan kay la se sèl fè manje. Lè fini ankò, kote dam nan ta pral rele ak papa m? Yon jèn fanm tankou l, ou wè se tèt papa m l ap kale, pran ti kòb li li genyen, epi kòm li wè l gen byen tou, li wè li gen vye kay li ye, li panse l ap ka pran vye kay mwen, kay vye kay la, sou fyèl mwen l ap pase pou li ta pran kay. E ti pitit vin pale silvouplè. Bonswa, ou pase, ou pa menm se ou pase menm salye ou pa salye m. Lè w moun kòm ou sipoze salye m cheri oh. M pa te wè w non wa eskize m. Ok cheri pa gen pwoblèm. Nan zòn nan la w rete? Wi epi devan la m rete wi. Ah epi ok. M tande gen yon sèten pè Zaza epi Doba k rete la. Se pitit Doba w ye? Non mwen m pa gen manman m pa gen papa. M e pè Doba e tonton m, m rete lakay li, m pa gen manman, m pa gen papa. Oh e kijan kijan trete w menm? Ou santi w alèz kote w ye an? Ah m pa alèz menm, yo ap chak jou yo leve yo mèt fè manje bagay, lè lè yo sonje yo pou yo ban m pa m nan, yo mèt yo tout la mèt ap manje yo pap ban mwen bagay. Se konsa yo trete w? Ebyen konsèy m gen pou ou cheri, se pran kouraj ou konnen w pa gen manman w pa gen papa, pa koute jèn ti vakabon nan zòn nan k ap pale ansanm avè w tankou pou yo Pran tèt ou pou kapab fè sak pa sa. Se pran pasyans kontinye etid ou, epi konsa gon jou wap granmoun, epi ou kapab fè viw pou kont ou cheri. Wi map fè sa paske manmanm te mouri li te kitem prèske fini lekòl apèn 2 klas ki te retem poum te fini map map bat e li metem lekòl wi li metem lekòl li peye lekòl mwen pou mwen bagay map fini aprè poum jwenn yon bagay poum fè poum retire tèt mwen nan sam ye a. Ok m byen kontan konn sa wap fini 2 klas yo aprè sa ou pral nan inivèsite epi chèche yon travay pou fè konsa ou kapab ede tèt ou epi ou ka fè komès tou pandan ou nan inivèsite ou ka fè komès. Pitit pè Doba gen yon tifi bagay la mèt devanl la e mwen k pou al pranl pou li mwen m bouke m pa ka ret nan kay sa ankò. Ebyen ou konnen se pou pran pasyans paske depi ou pa gen manman ou pa gen papa se konsa yo trete ou sipoze pran pasyans aprè sa pou kapab e kontinye etid ou pou fini kon lè ou fini wal aprann yon bagay lap pi bon pou ou Pa kite kay la non. Konsèy map baw, bouche non bwè dlo santi apresa pou ka rive cheri. Ok map fè sa ebyen mèsi pou konsèy la wi. Wi ok ti cheri mwen prale wi. Ou mèt konte sou mwen non pam se Julie nou rankontre menm nou pat gentan bal non non pam se Julie konte sou mwen map envitew lakay mwen. Ebyen ok non pam se Jayou. Ebyen ok nap rankontre cheri. Ebyen ok bye bye a la prochèn. Mezanmi, yon pwòp ti pitit konsa, li pa gen manman, li pa gen papa epi yap fèl pase mizè, bon Bondye konn tout bagay, gon jou sa tout bagay ap fini. Kay la e pou nou tout li ye, ou pa sipoze gade sou sa, ou konprann. Lè fini sak di w e tèt papa m lap kale. Oh! Ou kwè fanm nan se sou li mennenl kanpe tout jounen gran zanno fo zong nan menl, antouka papa m fè yon ti kite w la m fè yon ti soti deyò lari a. Enben ok. M ap rete, papa m pa vle m sòti al lwen pou m al jwe. Kisa w ap fè la pitit mwen? M ap fè yon ti mache. A w ap fè ti mache? Wi. M ba w gon pwoblèm. Kot n ap fè la? Nou pral lakay nou an. Ann ale. Men èske la gen bèl ti gason? Oh, monchè. M pa ka di. Mwen m poko janm jwenn. Si ou pa ka di. M poko janm jwenn a yonn non. Papa! Papa! Pitan mwen, sa w gen? Ou wè m ap fè m sote nan dòmi. Kòman w ye? Mwen byen. Yon ti zanmi m vin prezante w. Zanmi w? Ki lè w fè zanmi sa? Bon, depi lontan. Bon, ou gen zanmi ou pa janm di m ou t ap vin ak zanmi lakay an mwen pou m ranje vye kay la. Ah bon papa, men l la. Li gentan vini? Wi. Men li pa yon timoun trankil. Li trankil. Kòman w ye tifi? Bon sa l fè a? Ou la ti neve? Lè mwen fè sa mete m atè, ou te pa. Bon, fò m te vit la, m panse m prèske rive, paske m santi m bouke. Jan m t ap chache yon lepè pou ki okipe m, kounye a m jwenn youn. Malgre katye a pa tèlman bèl anpil, moun nan pa bon, men m oblije. Paske se lepè m, se okipe m bezwen. Li pa maledve, men fòk ou, m pa pran timoun kòm m wè w se yon timoun ki trankil, m pa konnen si jan m wè w la si se konsa w ap rete, men. Konsa m ye ou fè a. Enben se yon zanmi konsa m ta renmen pou pitan mwen an. Vye pitan mwen se malere m ye wi, menm chèz m pa gen yon sèl vye chèz la m gen nan kay la wi, w ap fè ti chita. Wi pa okipe w non pè a, ou konnen tout moun se moun ou pa dwe ap imilye moun nan lavi gen sa, banm ede w non pè a. Ede m kanpe pitan. Atansyon. Gade, ti pitan mwen an li pa gen pwoblèm chita non. Mèsi wi. Men ok. Konsa bagay yo ye. E kòman mara w ye? Mari pè a, m pa gen mari non. Timoun lekòl wi m ye. Oh lekòl? Wi. Enben sa bon wi. Enben konsa m gon enben jan m wè w la la ou ka vin sè a pitan m nan wi pase m gon jenn ti bway la menm lè li pa nan mwen manman li pa vle ban m ni men m gen pou m pran li lè m pran li lakay la la si w wè yo ka vòlè li ban mwen wi. Mezanmi m poko sou menaj la pè a se sou lekòl mwen ye. Pa di m sa, pa di m anyen. Bèl timoun tankou e ou, e m pa kwè si w ap rete nan kanton an. Pa gen moun? Onè! Pa gen moun nan pòt la. Oh, se pa. Atansyon, pè. M ap mache. Pou sa li bon, mwen kite m tande Dye. Antre non. Kòman w ye madanm? Ou la? Bon, mon Dyè, kòman men ou vini ou pa di m si w t ap vini. Bon, mon Dyè, m gen lè w te sou sa wi. Mezanmi, se pa pou okipe w sèlman non. Fòk ou di tout bagay yo. Ok madanm. Gade. E pa papa w ale pa menm di m eskize m pitit. Ah bon, ou konnen kòman granmoun ye. De tout fason m ale papa kay la nou fin konnen. Tèt chaje. Oh Jennifer, epa w pa vin ouvri pou mwen? M sezi papa. Ebyen m ale yon lòt fwa, m kontan wè papa w, menm ke li deplase l pa eskize l. M ale papa, bye. Bye bye. Mami, Papa m deplase l pa di zanmi m nan anyen, m santi m wont wi. Madanm wout la fon jan jennen, wout la jennen anpil wi. Lavi malere. Enben ou konnen, Se konsa bagay yo ye. Men pè, lòt semèn fòk ou ka chanje. Bon, kote ti pitan mwen an menm? Ou kite malèt la la pou ti pitit la vin pote l. Jennifer, vin pran malèt la pou pote l. Ou wè n ap redi ak yon malèt fi a kenbe mwen. Bon, pitan mwen, fò vin gen ak li. Se konsa wi. Bon. Vye kò a pa bon men m konnen ou la kounya ou gen fòs w ap ede mwen. Mèsi madanm. Epi tout sa m gen se pou ou y ap ye tou. Jenny a vwa Jenny m konnen se nou k ap pral dirije tout bagay. Senti w la menm pa janm kite yon ba w ti kay menm se senti w sa se tiye y ap tiye w. Menm kon didin ya ta rale kò an wi se anfèt se gade kouman m tonbe la zezi se senti w la k ap ban mwen pwoblèm nan gon didin la m ap pral panake m ap pral panake se senti w la fò l achte bay pou rale senti w la pou mwen wi se gade fò yo te konnen yo mete ti bagay ap vire la pou kisa sa dwe ye la zezi. Sa se li ki fè anndan an fre a wi. Se Didine la jezi. M pa konnen kisa m ap fè pou Didine la ke timoun sa yo menm. E m renmen Didine. M pa vle kite Didine menm non. Se timoun yo m pa nake yo anpil. Jijin la, Jijin menm, se a kon seri de ti bout bagay kout m wè n ap mete. E nèg mete ti bagay kout yo, se nèg anndan ak yon mwen menm nèg Didin mete nou pou n ap ban mwen ti zòf ya, o Jezi! Se ti zòf la m renmen. Men nè wè n ap mete yo konsa li soti deyò, se pi pran zen ti gason wi. E m pa renmen pou Didine ta vann nan koz a zen ti gason. E m renmen Didine amò Jezi. Banm rele Didine, banm rele Didine paske zen mwen ye la m ap wi m ap rele Didine! Se pa m rele Didine m pa tande reponn bagay la chanje. Men ou na wap fè mwen rene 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 konsa se m toujou diw m pa renmen bagay sa non ako se ni. M reponn ou cheri tande ou pa tande ou konn zòrèy la pa tèlman bon. Zòrèy la pa tèlman bon se vre se ni se pou netwaye l pou mwen tou wi. Nan men map netwaye l pou ou. Jezi. Se ou konnen sa na pral fè na na pral kouse pou sann. Wi nou pral pran yon ti poz. Vin dezabine mwen, dezabine mwen, dezabine mwen. Men, se, mete baton yon kote. Mwen met baton an la pou ou. Jezi, se Bondye ki voye w pou mwen. Se Bondye ki, se medam yo menm. Se sa ou pa wè medam yo? Non, m pa wè medam yo non. A men kite, kite, ou pa bezwen dezabiye mwen. Depi ou pa wè medam yo, ou mèt kite. Tande cheri. Enben ok. Se. Gen la sa son tiyo ki gen la ki gen la wi. Gad yon ti pitit nan dlo a. Pitit sa w fè la? Vini m pale w, vini m pale w. Pa bwè dlo nan bagay sal sa. Vini, vini. O Jezi, se sa k fè n ap pran kolera wi. Men mwen sa pou fè. Men mwen sa pou fè. Kouman yo se sa w konnen m ap di w? M pa manyen tèt an non. Sa se yon timoun ki fwazil li ye. Li frajil e pa frazil non frajil. Sese gen lè ou pa gen granmoun si depi m wè wap bwè dlo nya sese granmoun gen lè ou pa gen. Ah wap pranm. M tap pran w pou rete nan kay an pito pase se ayè pa kote pou wap bwè dlo pitan wè ou tande. Dlo sa se pa ti dlo ou ka bwè se sa se dlo yo fè manje tande. Men dlo sa dous. Li dous? Wi. Enben ou te mete sik ladann? M te mete on swisi ladan. Swisi? Wi swisi. Enben gade sa w konnen. Pase tonton m konnen w pa konn pale m tande w ap vin di zo. Mwen m di w m mete swisi. Ou tande sa m di w la? Sa vle di w ap moutre mwen pale. Enben sa w konnen m ap di w ok. Wi ou moutre mwen pale. M te bezwen ti. Sa w konnen pitan m gon ti kabrit nan kay la, m gon ti kabrit nan kay la. M bezwen timoun ki pou chanje l pou mwen ou tande. Lè m di w nan kay la, sa vle di se nan kay la w ap rete men ti kabrit se nan razè a li ye. Kwa pou ka chanje l pou mwen, ou pap may pase, ou pap bwè vye dlo dlo sa ankò tande. Men tonton e si w fè m bwè dlo pi mal pase sa? Pase sa? M pa janm fè w bwè dlo pi mal pase sa, piske menm mwen m ta bwè sa tou. Men m wè nan fontenn nan li make malfektè wi. M pa malfektè a pitan, se non an yo ban mwen konsa, m pa malfektè, ou tande? Ann ale, ann ale. Ou mèt ann ale, ou pa bezwen pè, tande. Ou pa renmen rete lakay la? W ap manje byen, ou p ap bwè vye dlo sa non. Pote pou mwen pitan, pote, pote, pote sa, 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 sa pou mwen. Se pou koumanse travay, ou tande? Se mwen, se sa m. Mesye, nan lavi sa, malere pa senp. Nan lavi sa, ou mèt wè w ap pase mizè. Yon jou, Bondye ap di, l ap di yon mo pou ou kanmenm. Pè Doba, se nou ki malere nan kanton an Pè Doba. Se Pè Jaja, se Pè Doba ki gen pou nou mete tèt an nou ansanm, pou nou priye Bondye, pou nou rele Jezi, pou nou wè sa n a di pou nou.